Medam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ebyen, chanèl enfòmasyon Haïti Nouvelle 24 kontan pou l rantre lakay ou pou l kapab pote pou ou tout enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Jodi di 11 desanm 2020, ebyen, prensipal enfòmasyon nou pral gen pou nou devlope pou ou, ebyen, se dosye gen Jimmy Cherizier alyas Barbecue a li menm, kòm nou konnen deja, ameriken li menm li te deja voye yon mesaj bay leta ayisyen kote ke li te fè konnen ebyen l ap rantre al mare Jimmy Cherizier bay e trennen l bay lajistis. Ebyen fwa sa ebyen ameriken li menm ki pran dosye ebyen masak ki te fèt Lasalin nan an chaj, ebyen kote ke ebyen ameriken ta fè konnen trè byento y ap rantre pran Fednel Monchéry ak e avèk Jimmy Cherizier alyas Barbecue. Pandansetan n ap envite w si toutfwa w apèn ap swiv nou, ebyen w sou chanèl enfòmasyon an Haïti Nouvelle 24. Si toutfwa w potko fè pati ebyen fanmi chanèl sa, ebyen nou envite w abòne avèk Haïti Nouvelle 24, ebyen konsa w ap toujou kapab konnen e tout kote enfòmasyon an ye a, w ap toujou kapab jwenn e tout detay yo paske nou la pou n al dèyè enfòmasyon an kote l ye a pou nou pote l pou ou sanske ou pa bezwen fè okenn efò. Pandansetan n ap envite w lè w fin abòne pa bliye aktive ti kloch la ebyen konsa pou w kapab resevwa tout notifikasyon nou yo chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo. Ebyen fwa sa ebyen ameriken li menm ki pran an chaj dosye ebyen masak ki te fèt nan Lasalin kote ke plizyè moun ki te mouri pa konte e pil kay ke bandi te arive brile. Ebyen ameriken li menm ki ta fè konnen li lè li tan ebyen pou ke ebyen pèp Lasalin nan jwenn jistis yo kote ke yo wè leta ayisyen prèske bay masak dosye masak Lasalin nan vag ebyen yo menm yo foure men yo nan pat la ebyen pou ke pèp nan Lasalin ebyen kapab arive jwenn jistis yo. Yon lòt fwa nou mande w pa dekonekte, rete ansanm avèk nou kote ke nou pral rantre nan tout detay yo ebyen pou kapab tande kòman sitiyasyon an li menm l ap evolye ebyen anndan peyi Dayiti. Ebyen kòm nou konnen deja depi ameriken fè lansman yo ebyen sè ke e pwogramasyon yo gentan fin fèt ebyen pou yo arive vin mete Fednel Monchéry akonpanye Jimmy Cherizier alyas Barbecue anba kòd. Yon lòt fwa nou envite w pa dekonekte, rete ansanm avèk nou ebyen pou nou kapab fè w tande kòman sitiyasyon an ap evolye. Sa se Depatman Trezò ameriken k lonje dwèt li tout longè sou Jimmy Cherizier alyas Barbecue, Fednel Monchéry, ansyen direktè ministè Enteryè ak Kolektivite Teritoryal yo, avèk ansyen delege depatmantal Lwès Pierre Richard Duplan kòm 3 prensipal otè masak Lasalin. Dokiman sa ki rann piblik ayè jedi a detèmine degre enplikasyon chak mesye sa yo nan masak sa k te pote ale 71 konpatriyòt ayisyen san konte kay ki te boule epi kadejak ki te fèt sou medam yo. Rapò sa tou pwouve jan gang yo alèz pou yo opere nan peyi a akoz yo jwenn kouvèti politik ki fasilite yo jwenn gwo zam plis pase lapolis. Gang yo itilize pou mate mobilizasyon anti-pouvwa nan sèten katye popilè. Se ayè jedi a fineray nasyonal ponpye oubyen pyonye nan batay pou dwa moun nan. N ap pale de mèt Gérard Gourgue chante nan legliz Kris Wa an prezans diferan manm fanmi l avèk divès pèsonalite, tankou premye minis Joseph Jouthe, minis jistis ak sekirite piblik la, mèt Rockfeller Vincent, gen batonye lòd avoka yo nan Pòtoprens, mèt Marie Suzy Legros, elatriye yo te prezan nan aktivite sa. Gen asosyasyon pechè ayisyen yo ki selebre 20 lane ayè jedi a la. Se te okazyon pou responsab asosyasyon an kritike otorite konsène yo, yo te di ki minimize filyè sa ki rapòte 19 milyon dola chak ane nan ekonomi an. Manm asosyasyon an mande Leta sipòte sektè sa k ap mouri, k ap nouri 52 mil fanmi nan peyi Dayiti. Maten an nan diferan ribrik yo kòm dabitid nan tèt jounal la, n pral gad kouman tan leve avèk madam Chrisnette Saint Georges. Madam Saint Georges pral pote pou nou tout dènyè previzyon metewolojik jounen an nan non UHM kite nou raple sa. UHM se Inite Idwometewolojik peyi Dayiti. Tousuit aprè n fin koute kòman tan ap leve avèk madam Chrisnette Saint Georges, nou pa gen lechwa, nou pa gen sa pou n vin enfòme nou e byen enfòme nou sou antèn Radyo Mega chak maten nan jounal Mega Maten. Yon jounal Mega Maten, zanmi oditè oditris nou yo, zanmi entènot nou yo ki deja rantre lakay nou gras ak kolaborasyon tout ekip la. Genyen yon latriye teknisyen nan Miami k ap fè manèv teknik yo. Isit ann Ayiti, se Marcel Joseph. Gen Jean Philippe Macéan ki ekri epi ki kowòdone jounal sa an menm tan. San n pa bliye, genyen pdg nou Alex Saint-Surin ansanm avèk direktè enfòmasyon nou Rodrigue Séjour ki yo menm sipèvize jounal la. Nan mikwo yo n konnen l deja pou prezante nou ansanm enfòmasyon yo. Jan n toujou di l la, nou pa janm 3 ni 4, toujou nou 2 a. Mwen menm Blaise Peterson ansanm ak Romanes Samedi k ap swete n pase yon bon lajounen vandredi e deja yon bon debi wikenn akonpaye Radyo Mega. W ap koute Mega, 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 Mega. Moman rive pou n al gade la kouman tan leve avèk madam Chrisnette Saint-Georges. Madam Saint-Georges, kòm dabitid, toujou pote pou nou tout dènyè previzyon metewolojik jounen an nan non UHM. Madam Saint-Georges ki va di nou a kilè solèy la ap leve, a kilè l ap kouche, èske ap gen lapli sou peyi a, si wi, sou ki depatman e ki konpòtman vwalye yo sipoze genyen, moun sa yo ki rete nan zòn a risk yo, ki konpòtman yo ta dwe genyen? Avèk nou an liy Madam Chrisnette Saint-Georges nan non UHM. Madam Saint-Georges, bonjou, bon vandredi deja, bon wikenn. Merci, bonjour Blaise, bonjour Samedi, bonjour tout ekip lan, oditè, oditris Radio Mega, byen bonjou pandan chak. Men kòman sitiyasyon meteyo ap evolye nan Karayib la ak sou Atlantik lan pou jodi vandredi ki se 11 desanm 2020 an. Nou gen as fwon frèt lan ki retire kò l de tanzantan sou pati nòdès zile Dayiti. Toutfwa, li kite dèyè li imidite se nan pasaj li, sa k ap met ak chalè jounen an efè lokal yo pral fasilite depatman Nòdès, Sant, Latibonit, Sidès, Grandans benefisye aktivite lapli pou aswè a ankò. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, posibilite ti aktivite lapli de fason izole toujou kenbe tou pou aprèmidi ak nan kòmansman sware a. Pou samdi avèk dimanch, posibilite ti aktivite lapli tou toujou kenbe pou rès wikenn nan. Pou lanmè a, se prekosyon pridans, zòn kotyè nò, Gòf Lagonav ak zòn kotyè sid. Solèy la, li ap leve maten a 6 è 12 e l ap kouche a 5 è 13 pou leve maten, pou leve samdi maten a 6 è 13 minit. Tanperati a ap vire kò l pandan jounen an antre 27 a 31 degre Celsius an mwayèn e l ap tonbe nan nwit la antre 18 a 22 degre Celsius an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye w Blaise, n ap remèsye w Samedi, tout ekip lan, oditè, oditris Radio Mega, nou swete n pase yon bon vandredi avèk yon ekselant fen de semèn. Randevou pa m ak nou pou m kenbe nou enfòme, se pral pou lòt semèn, si Bondye lavi an ban nou otorizasyon. Deja kenbe fèm mesye, bon vandredi, bon wikenn. Mèsi madam Sen Jòj, ou menm tou, pase yon bon vandredi e sitou yon bon wikenn. Randevou n se pou lòt semèn. Mèsi. Madam Chrisnette Saint Georges toujou fè sa chak maten. Li toujou pote pou nou tout dènyè previzyon meteyolojik jounen an nan non UHM. Nou toujou raple sa, UHM se Inite Idwometeyolojik peyi Dayiti. Men depi n fin gad kouman tan leve avèk Madam Chrisnette Saint Georges. Marcel Joseph, ann pran lari a pou n travèse. Bonè nan maten, avan w kite lakay ou, ou ta renmen konnen kòman lari a ye, èske w ka pase, èske w ka travèse? Tout toupatou, tout kote, repòtè Mega yo deja sou de pye, y ap tcheke pou ou, tcheke pou ou, tcheke pou ou. Kijan lari a ye? Èske nou kapab travèse? De kesyon sa yo nou toujou eseye reponn yo chak maten pou zanmi oditè yo piske se de responsabilite pa nou pou n di yo kouman sitiyasyon an ye piske n konnen l deja zanmi oditè lari a frajil anpil. Li frajil anpil. E zèfèyis yo atè a chaje pikan kwenna atè a. La prudence est de mise. Toujou de mise. Toujou e toujou de mise. Sètansi m wè lè nèg ap kidnape moun yo pa mande kòb, yo pa mande e konbyen sa ankò, e milyon. E milyon. Kounye a tout moun nèt vin pè mache nan lari a, moun ap viv avèk yon strès anraje, e gwo koze, bagay sa finalman mete moun nan sitiyasyon difisil. Èske Banat deja la Marcel Joseph, Banat pa la, ann pran direksyon Kwadèboukè. Direksyon komin Kwadèboukè, nou pral gade avèk la msye, se te avèk Fritson Marcel pou n gade avan kòman sa ye, piske Fritson pral di nou kòman bon repo Kanal leve pou maten vandredi ki se 11 desanm 2020 an. Èske tout moun k ap pase nan zòn ke li menm li pase, èske tout bagay anfòm pou li e pou li pase? Sa vle di la ann gade avèk Fritson nan Marcel pou n gade èske Fritson anfòm pou n gade piske m kwè John pa prezan men ann gade avèk Fritson èske tout moun ap kapab travèse nan zòn bon repo Kanaran lòt kote l pase yo. Ebyen ann gade avèk Abdias kominikasyon gen la hein? Maten kominikasyon genlè pa fasil menm non. Kominikasyon genlè pa fasil menm pou maten an la pou travèse a paske nou fè plizyè esè deja. Ann gade pou nou èske l ap bay Abdias pase pou n gade èske tout bagay anfòm pou n travèse nan nivo Fò Jak Fèmat avèk Abdias Aristil pou n konnen èske moun k ap pase Tomasen, Laboul, Pèleren pou n gade kòman sa ye. Nan zòn sa yo, èske tout moun k ap gen pou chofè moto, chofè ti bis, chofè, alò moun a pye, moun ki nan machin prive ap kapab travèse pou desann swa Petyonvil, Dèlma oubyen anba lavil? Abdias Aristil, se avèk li nou pral travèse pou maten nan kad ribrik travèse. Marcel Joseph, ann pèmèt moun yo travèse avan, avan nou resevwa Abdias Aristil. DJ Magic. Vè 5 è di maten, cheri ouvè radyo a, mete m sou. Stephenson, bonjou Romanes Samedi, bonjou Marcel Joseph, ou menm ki ap vire bouton yo pou nou. Nou salye tout moun, kèlkeswa kote ou ye, nou toujou kontan chak maten pou n nan lari a, toujou nan lide pou n enfòme w, pou n di w èske ou ap kapab travèse. Men pou maten an, nou travèse sèlman zòn Fò Jak avèk zòn Fèmat. Kòman sa ye zòn sa yo yè, yè tout pandan jounen an, zòn sa yo ki pase yon jounen ki te vrèman frèt, avèk tan ki te trè nuajye e sèten lapli ki t ap tonbe pandan tout rès aprèmidi a. E pou leve maten an, kòman sa ye? Nou konstate tan li menm li te parèt un peu klè e li pa nuajye, men nou kapab resanti van li menm ki ap fè yon ti soufle, sa ki ogmante sou volim fredi ki genyen nan zòn sa yo pou maten an. An tèm daktivite nan lari a, kòman sa ye nan wout Fò Jak la pou maten an, nou konstate deja de moun yo menm ki deja kite lakay yo, ki prale travay, de paran tou ki akonpanye dè elèv ki pral pran direksyon lekòl yo, piske paran yo, yo oblije soti de trè to avèk timoun yo, piske sa yo ki pral gen pou desann nan direksyon Petyonvil, yo genyen randevou soti nan zòn Pèleren pou pase nan zòn Laboul e pafwa menm rive nan zòn Tomasen, vi avèk kantite blokis ki souvan genyen chak maten nan lari a. Ebyen, nou konstate de trè to de paran yo menm ki deja akonpanye avèk elèv yo ki ap pran direksyon lekòl yo. Gen nan yo ki kanpe, ki ap tann bis, gen nan yo tou ki deja pran machin ki pran direksyon pou desann Petyonvil. Nan zòn Fèmat, kòman sa ye? Nou leve avèk yon Fèmat ki gen anpil aktivite, kote ke nou konstate pou maten an, anpil madanm sara yo menm, yo deja la, yo avèk flach nan men yo, yo avèk gwo mayo sou yo pou kapab di ke kanpe anfas volim fredi ki gen nan moman n ap pale a. Yo ap vann de bagaj kòm kreson, yo ap vann chou, yo ap vann pwawo, yo ap vann nave, yo ap vann pwa. Tris Radio Mega, nou swete n pase yon bon vandredi avèk yon ekselant fen de semèn. Randevou pa m ak nou pou m kenbe nou enfòme, se pral pou lòt semèn, si Bondye lavi an ban nou otorizasyon. Deja kenbe fèm mesye, bon vandredi, bon wikèn. Mèsi madam Saint Georges, ou menm tou, pase yon bon vandredi e sitou yon bon wikèn. Randevou n se pou lòt semèn.